Se yon bagay ki trè fasil, guys. Sipozon ke ou fin enskri sou sit la. An apre yo di w email sa gentan sou sit la deja, l gentan enskri. Sa vle di ou gentan enskri, ou gentan sou sistèm nan. Se yon bagay ki trè senp pou w rezoud sa. Paske w gentan anlè. Fwa sa w ap annik vini sou platfòm nan w ap klike, w ap antre. Si toutfwa ou wè yon bagay ki parèt ki di kòmanse kounye a, w ap klike sou li. Lè ekran sa parèt devan w, w ap just klike kontinye ak Google. La, w ap seleksyone ki email ou te mete pou te kreye kont lan. An nou di konsa, ou te kreye l avèk wanderlarochelle@gmail.com. W ap annik klike sou li. Epi w ap monte sou kont ou byen fasil. Alò men tout biznis yo, ou menm w ap chwazi ki biznis ou menm w ap antre ladan l pou fonksyone ansanm avèk nou. Si se Bitcash Transfer, Booster Cash, Bitcash Chanj, elatriye, Bigsport, elatriye. Ok?